Poukisa yo oblije deplase seleksyon an pou al jwe jis Sendomeng? E pandan tan sa, se seleksyon ayisyèn li ye, li pa seleksyon dominikèn. M panse ke la a, kanmenm, fò nou gade tout moun k ap fè dezòd yo, fò yo ta gad tèt yo ansanm pou yo di, èske se yon bèl imaj y ap vann de peyi pou peyi a? Men lòt kote a tou, fò nou menm tou k ap fè foutbòl pou peyi a pou nou poze tèt nou kesyon. Wi, se vre, nou pwopoze l. Men, gen lòt peyi tou m al gade kantite bagay mwen wè, teren m wè yo, yo pa pi bon pase Okap. Yo pa pi bon pase Senmak. Nou te ka fè seleksyon an jwe nan kote sa yo tou. Bon, kòm mwen menm mwen pa nan komite nan òganizasyon, m pa dirijan federasyon an e sa fè 1 an ke m pa nan federasyon. Kisa w panse nou kapab fè antanke, bon, anfen, pou otorite yo kapab fè pou redrese foutbòl la ann Ayiti? E dayè nou konnen ke isit an Jeremi, te gen foutbòl, men isit an Jeremi prèske foutbòl la prèske mouri nan vil lan la. Men se sa m di nou, se paske yo pa vann li bay timoun yo. Yo pa vann timoun nan yon nèg ki soti Jeremi, men kote l rive jodi a. Paske fòk nou vann moun nan imaj la pou moun nan ka di m anvi menm jan avè l. Paske ban m ba w egzanp byen senp. M raple m lè m retounen ann Ayiti, m ap jwe nan seleksyon 99 la avèk mesye 96 yo, m ap ba yo kout men, m pati 99, 2000 lè nou kalifye pou premye Gold Cup nou. Gen de pwovens mwen rive, m jwenn de timoun k ap jwe, epi m tande yo di Jean Roland, epi m ap gad timoun nan, m di o, bon, m pa t al fè pitit nan pwovens, epi pou timoun nan ap pot menm non avè m, wi se vre, bon, se yon non, m te ka di prenon an komen, men kanmenm, lè m ap pale a moun yo, moun yo di, men paske misye konn ap gade w k ap jwe, misye di l ta renmen jwe menm jan avè w. An men se menm jan. Fò nou vann egzanp sa yo bon. Jan w poze a, otorite yo. Pa egzanp, ministè dèspò chita avèk komite nòmalizasyon an. Se pa de konfli ki te genyen okòmansman pou nou te pwouve ke seleksyon nasyonal la pa ka jwe deyò. E sitou akote a, jan nou konnen yo gen imaj nou, sa yo pou panse de nou. Men kanmenm, y a la Concacaf, y a la FIFA, se yo ki deside. E yo menm tou, yo di w, sitou avèk bagay nou te fè nan dènye match Ayiti te jwe isi a, sa k te pase avèk espektak nou te vann Akayè, nan match Akayè Vyolèt, e se yon bann bagay tou, yo wè jan bagay yo sòti yo. M panse ke se sa k ba nou tout pwoblèm yo. Men m panse ke Leta, jan w sot di nan Jeremi an, gon lòt pwoblèm pou moun yo konprann. Alepòk Jeremi t ap briye, se pa ministè dèspò ki te fè l briye sèlman non. Se paske tout moun te met men ansanm pou yo te fè spò a briye nan komin nan. M panse ke kounye a, jodi a, tout moun mete yon tandans Leta, Leta. Nou tout se Leta. Chak grenn abitan sou tè, ki sou teritwa ayisyen nan, depi w pote nasyonalite ayisyèn nan, ou se Leta. Paske se ou k pou konnen. Si w vle l avanse, nou menm laprès, se nou k pou kòmanse ap fè ti jèn yo panse ke yo kapab tou. Mete, fè yo gen konfyans nan tèt yo, ke yo ka vin menm jan a Messi. Lè Messi kanpe, l kanpe kisa? Tèt, twon, epi manm enferyè yo. Kounye a l vin bay kisa? L bay de men, de pye. Lòt yo menm ki isi yo pa gen de men de pye, yo kab menm jan avè yo. Petèt yo pa ankadre yo, men kounye a se sa n ap priye wè, si nou ta ka jwenn tou ankadreman. Ok, men nou konnen ke ministè jenès espò, aksyon sivik se pa sèlman foutbòl, se pa sèlman espò a. Gen aksyon sivik la. Paske n ap gade nan peyi an la, gen yon patriyotis ke li vrèman pa genyen e ke petèt ki te genyen avan. Jodi a, si w pale de timoun nan, mourir pour Haïti, mourir pour notre drapeau, c'est de l'utopie. Mentnan, kòman w konprann santiman sa a ki ap devlope kay jèn yo e ke santiman ke timoun nan pa genyen pou peyi l, pou renmen peyi l? E se sa m t ap di direktè a sou tab la talè a. Nou manke vann timoun nan le patriotisme. Pa egzanp, mwen menm m sonje tou jèn, anvan m kite peyi a, mwen gen yon seri de bagay ke m te konn jwenn ki te trè bèl. Chak kote w rive lè y ap monte drapo, si moun nan te gen kepi l, li retire l, li kenbe l. Si moun nan te chita, l leve. Jodi a w konn al nan yon match foutbòl, epi w jwenn moun nan chita, y ap bay im nasyonal la, moun nan ret chita. Sa vle di ke nou pèdi patriyotis nou. Se kòm ta di w moun yo pa renmen Ayiti ankò, se yon lòt bagay yo renmen. Dayè, y ap viv avèk yon itopi, jan w di, nan tèt yo. Menm lè yo sou sòl ayisyen an, sou sòl ayisyen an, se pa Ayiti ki nan rèv yo. Rèv yo se yo wè Etazini, yo wè Chili, yo wè Brezil, yo wè yon bann lòt kote. E m panse se sa, se wòl sa a jodi a pou ministè dèspò vin fè, al ankadre timoun yo lekòl yo, fè travay sa a, sansibilizasyon sa a, pou nou wè si demen n a gen yon lòt Ayiti. Kòdonatè, m gen yon kesyon pou Adil. Premye kesyon an, èske moun Jeremi kapab asire oubyen depatman kapab asire apwovizyonman dèspò ane a? Sa e premye a. Ane a, epi dezyèm nan, kòman ke ou menm ou viv, ak ki santiman kòm ansyen jwè, ou wè Akayè rate chans li, e pa Cavani rate chans li, pou pa al jwe Lig dè Chanpyon kapab Bon, sou premye a, m ap reponn ou klè. Direktè depatmantal ki te la, li te kòmanse prepare, fè preparatif yo. E pa bliye ke y a la continuité de l'État, menm si gon nouvo direktè, Se petèt nou te ka di nan lèt siyati a, men se menm, se direktè a, se reprezantan di ministè li ye, se pa bagay pèsonèl li. M panse ke yo kab kontinye sou menm lanse sa a pou yo fè entèskolè a e rive nou rive, menm jan ou wè poze n kesyon an, nou menm nou pral mete l devan minis lan, direktè jeneral la, pou minis lan panse sa l pral fè e pou nou wè èske entèskolè a ta fèt pou jiska 18 me, aprè 18 me jan l ka fèt la. Lan dezyèm pwen an, se Cavali. Fò n di w ke Cavali, mwen menm m twouve ke ka Cavali a se yon ka, a la dènyè minit m vin pa konprann li. Pou ki rezon? Leta ayisyen fè tout sa pou l te fè yo. Ministè dèspò ekri ministè afè etranjè, ministè afè etranjè ekri anbasad la. Yo te menm mande yo fotokopi paspò yo. Yo voye tout bagay ale. La kounye a, èske se anbasad amerikèn ki deside pa bay viza a? Pou ki rezon nou pa konnen. E mwen menm, mwen te menm pale avèk vis prezidan Cavali a, mesye Garrick Joseph, pou m te di l. Poukisa nou pa tcheke enstans ki se konkakaf la paske se konkakaf kap fè tounwa a bagay gon bagay pou eseye konprann ke m pa menm eseye entèprete menm Cavani te ka pèdi dezyèm match la men premye match la e kòmsi m ta di w gon anvi paske poukisa m di w gon anvi se mwen kap resevwa m resevwa kote m vle Cavani te ka di l ap resevwa Sendomeng. Poukisa yo te vle Cavani se Etazini menm pou l resevwa? Pou l resevwa Etazini? Bon, Cavani li menm te chache yon chans tou pou l te gade si te fè plis mwayen, petèt t ap gen moun New England ki t ap vin nan match yo. Li t ap tou jwenn pwofi avèk fanatik New England yo plis paske l pral fè yon semèn aprè. Li t ap oblije fè yon semèn pou New England peye manje pou yo peye manje pou yo, pou yo ba yo tout bagay. Men kanmenm, la kounye a, dezisteman Cavani a, tout moun ap poze tèt yo kesyon, a kisa l ye? Kisa k di, paske menm lè w deziste a, kounye a jodi a, fòk ni Cavani, ni komisyon nòmalizasyon an ta chita pou yo di pou ki rezon match la pa ka jwe e pou ki rezon Cavani yo radye li e nou poko konn kote kote sa prale. Paske sa prale twò antesedan pou Ayiti. Paske si nou kontinye nan menm lanse sekiritèman, N ap sot nan Cavani, n pral tonbe nan Akayè. Non, n ap pral tonbe nan Akayè Vyolèt. Epi apre sa, n pral tonbe. Non, seleksyon an pa anyen pou yo. Seleksyon an ka jwe kote yo vle. Ou konprann? Seleksyon an ka jwe Sendomeng, seleksyon an ka jwe kote l vle. Men, klèb yo, nou pral gen pwoblèm. E pa tout klèb ki kab deplase. La a, kounye a, klèb la oblije jwe lakay li. Paske Vyolèt te gen dwa di l ap resevwa w. Menm jan m di a, Cavani te gen dwa di l ap resevwa New England. Gon vòl ki rive Okap. E m panse ke moun Okap. Moun Fika, ASC, Real, gen moun ki t ap menm soti Leyogàn ki ta pral Okap al gad match la. Poukisa match la pa ka jwe? Fò petèt eskize, petèt, m pa konn pou ki rezon, men jan m di w la, bagay sa a rete gon onb dèyè li, gon flou ke nou pa konnen, men nou panse ke nou menm Leta, nou te gentan fè tout sa pou n te fè.